Wobo Dumax se dezyèm jenerasyon wobo Jean-Max Dumont li menm li envante e difikilte langaj pitit gason l lan genyen, se li eleman ki alabaz kreyasyon wobo sa. Ak 32 lane sou tèt li, Jean-Max Dumont pa konnen yon lavi fasil. Soti nan anfans li rive jodi an, lavi l se yon konba. Lè w leve nan geto, kote ke w pa gen pèsòn, e tout sa w ta renmen gen, fò w peye pou li. Kidonk, mwen m aprann fè l. E jan m toujou di, mwen fèt Dèlma 4. Dèlma 4 kote k rele Bawozi, ri Sen Maten. E m al leve sou Belè, lè ke m gen 11 an, m ret sou Belè. Sa vle di kote m pase, se kote lavi an, tout moun konn reyalite vi sa. Sa vle di pa vrèman gen pèsòn k ap ba w bakòp. Si w pran bòn direksyon, se bon fanmi, bon paran, bòn edikasyon e Bondye. E pou reyalize yon wobo konsa, nan nivo l ye la, li goumen anpil, sèvi ak entèlijans li epi sa l jwenn sou wout li. Kreyasyon wobo a se te yon pwoblèm pèsonèl, men kreyasyon pa vin pou mwen ankò. Li pou Ayiti, dakò? M pa t fè yon bagay pou de grann anplè. M te fè l pou rezoud de pwoblèm pèsonèl. Men se pa sèl mwen ki gen pwoblèm sa a. Avoka rate sa, li pa gen yon pakou pwofesyonèl oubyen inivèsitè ekstraòdinè. Se pou sa, pi gwo motivasyon l se ale lekòl, yon lekòl ki ka reponn ak bezwen konesans li genyen an. Si m te gen yon pwofesè, m te gen yon lekòl ki adapte a sa, bon, m t ap vrèman lwen, men se byen domaj. Jan ke m di l lan, m abandone, m pou kont mwen, m pa gen paran kòmsi k ap gade m, se Bondye. Sa se rèv Jean Max. Men Robo Dumax, li menm tou li gen rèv pa l. Quel est ton rêve? Ok mon utilisateur, je fais le rêve que les jeunes haïtiens et moins jeunes, un jour, se lèveront et comprendront enfin qu'ils peuvent aussi créer des robots encore plus intelligents que moi. Robo Dumax fèt an jiyè 2017 pou l te reponn ak yon bezwen. Wobo sa ki se yon wobo pèsonalize, li fonksyone gras ak yon mikwokontwolè, 2 sèvo motè, li gen yon entèlijans atifisyèl e li sèvi ak rekonesans vokal. Je suis, à ma connaissance, le premier robot humanoïde haïtien, créé par Dumont Jean-Max à la fin du mois de juillet 2017, avec des matériaux de récupération. Je suis doté d'une code de reconnaissance vocale et un peu d'intelligence artificielle. Ce qui implique que je peux répondre aux questions que l'on me pose via mon application Android. Robo Dumax se premye wobo imanoyid ayisyen, sa vle di ki gen fòm moun, ki pale gras ak yon entèlijans atifisyèl e ki fèt ann Ayiti, e se yon jèn ayisyen ki fè l. Jèn ayisyen sa a, li swete otorite yo nan leta a kòmanse panse sou avni wobotik lan ann Ayiti. Pandan l pa doute, li pa sèl jèn ki panche sou branch sa a nan syans lan. E se poutèt sa li swete akonpayman pou tout lòt jèn yo menm k ap envante. Pandan poko gen yon lekòl syantifik vre ann Ayiti, men tout je ka wè, gen avni pou wobotik la ann Ayiti. Men pou sa fèt, fòk Leta ayisyen dakò met men nan pat lan. Florence Lisné, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.